Hello! Jodi a nan koze lave cheve a, nou pase nan etap pratik la. Jodi a la, m pral lave cheve m pandan m ap montre nou sa m te konn di an teyori yo, kijan pou nou mete yo an pratik. E pwodui m pral itilize jodi a, se premye fwa m ap itilize l, m ap pwofite ban nou avi m sou li. Nòmalman, tout moun ki gen cheve natirèl, lè w pral lave cheve w, premye bagay ou dwe panse se demele cheve a epi fè seksyon sou li. Sa nou wè m ap fè sou cheve m nan la. Nan jou sa, malerezman, mwen pa t fè prekoup paske mwen pa t genyen e mwen pa t gen gren de len tou pou m te prepare youn. Donk, m lave cheve a san prepou. Men ou menm, si w genyen prepou, e m konseye w genyen, w ap sèlman mouye cheve a, apre sa ou aplike prepou a pandan w ap pwofite demele cheve a. Se etap sa sèlman mwen sote a. Donk, m eksplike w li, pou ou menm si w gen prepou, pou pa sote l. Jodi a, men pwodui mwen pral itilize a. M pral itilize gam sa paske li toujou tante m. M te resi achte l. E paske m pa yon moun ki renmen chanje pwodui m souvan. E jou sa, m te resi deside eseye l. Mwen mouye cheve m avan menm mwen aplike pwodui a. Avan menm m aplike shampoo a. Jan n ap gade a la. Tousuit mwen pase nan etap swivan ki se aplike shampoo a sou cheve m. Sa se shampoo a, lè m pran sant li, li vrèman santi bon. An reyalite, mwen pa gen pwoblèm a pwodui ki pa gen twòp pafen ladan yo. E paske ase souvan se pa yon bon siy tou. Mwen fin mouye cheve a, m pase shampoo a nan rasin cheve m, jan n ap gade a, prèske nan po tèt mwen. Paske se po tèt la nou bezwen netwaye, e m pase l a dwèt mwen, mwen fwote dwèt mwen sou po tèt la. Tankou se masaj m ap fè pou byen netwaye cuir chevelu la. Pou tout kras disparèt, pou tout kras efase yo. Donk, e pou sa m pran tan m pou m mase po tèt la byen. Apre sa, mwen gen ti bwòs sa ki vrèman itil. Lè m fin fè a dwèt mwen, mwen pran l, paske m toujou gen enpresyon ke li poko fin pwòp. Kite m foubi l toujou. Wi, m pran anpil tan, men franchman, sa vo lapèn. Mwen toujou pran abitid apre pase kim yo nan rès cheve a, epi answit mwen rense. Ou kapab remake ke cheve a pa twò sal, paske nou wè kim nan still rete blan. Men m pa gade sou sa, m toujou fè yon dezyèm shampoo, menm lè m pa mete anpil pwodui. Men se de shampoo mwen toujou fè. Lè sa m asire m ke mwen vrèman byen netwaye po tèt mwen pou m kapab pase nan etap swivan an, ki pou mwen pi enpòtan toujou. Aprè m fin ba l shampoo, mwen byen rense l, mwen asire m ke l byen rense, sitou cheve a gen très sou li, si w pa gen ase dlo, franchman, très yo ka kenbe kim ladan yo toujou. Se pou sa nou kab wè nan videyo a, m ap ensiste pou m byen rense cheve a pou m fè tout kim yo soti ladan. Pa bliye shampoo sèvi a lave, netwaye po tèt ou. Retire tout salte ki te akimile sou po tèt ou diran tan avan yo. Nou rive nan twazyèm etap la ki se mask. Pou mwen, se etap ki vrèman trè enpòtan nan swen kapilè pa m. Mwen presize pa m paske mwen estime yon swen kapilè pa t ap fè okenn sans si l pa gen yon swen ki pou nouri e idrate cheve a an menm tan. E mas sa n ap gade a, se mwen ki prepare li, jan m sot di talè a, avèk engredyan natirèl. Mwen souvan pi pito prepare mas mwen paske m poko janm jwenn yon mas nan makèt ki fè efè ke mas mwen prepare yo fè sou cheve m. Mas sa li fèt ansanm avèk poud moringa epi jèl gren de len. Se youn nan rezon ki fè mwen pa t fè pre-poo, paske jèl gren de len m te genyen an te vrèman twò piti, m di you know what, kite m prepare l ansanm avèk poud moringa pou m ka fè mas, paske m pa vle lave cheve m san m pa gen yon swen e ki ka ede m idrate e nouri cheve a jan m sot di talè. Nou ka wè trè byen jan cheve a kontan, nou ka wè trè byen efè pwodui a sou cheve a e li, franchman, si m t ap boukle cheve m, aprè m t ap sèlman rense yo e san m pa demele yo, m pa t ap pase twòp mizè. Dayè, si w ta renmen konnen kijan pou boukle cheve w oubyen a kisa mwen boukle pa m yo, ou kapab fè m konnen nan kòmantè a, m ap fè yon videyo pou nou, pou m eksplike nou e pou m montre nou teknik pa m pou m boukle cheve m. Mwen pral fè zoom pou nou ka wè pi byen. Sa se lè m fin aplike swen an sou yon pati nan cheve a. Èske nou wè? Èske nou wè la beauté de ça, hein? M pa bezwen di twòp bagay. Ou menm ki rive jis la nan videyo a, yon gran mèsi paske w pran tan w pou gade videyo yo, ou abòne, ou pataje. E ou menm ki poko fè sa, m konseye w al fè sa kounya. Nou retounen nan cheve a ankò. Lè m fin aplike mas sa sou cheve m, mwen mete yon sachè sou li epi m tann 30 minit. 30 minit, cheve w gentan absòbe tout sa l te dwe absòbe, ou pa bezwen fè plis tan avèk li ankò. Apre 30 minit lan, m rense cheve a. Mwen defè très la pou m ka rense cheve a, pou m ka asire ke li byen rense. Men, tout an fezan atansyon a pou m pa fè twòp ne sou cheve a, pou evite yo kase. M te di nou sa nan presedan videyo m yo, misyon ane sa se kenbe longè cheve yo. Donk, n ap eseye evite kas nenpòt jan sa ye. Mwen pase a etap rens lan, ki se katriyèm etap je kwa. Jan nou ka wè a, sa se teksti rens lan. Li pa twò epè e ni li pa twò likid. Pou sant lan, li still toujou santi bon. Mwen aplike l nan kò cheve a. Se diferans sa k genyen. Shampoo prale nan po tèt ou, men rens lan li menm li prale nan kò cheve a. Aprè sa, mwen pran yon bwòs pou m demele, sa se vrèman si w vle. E mwen te vle asire m ke m byen demele yo paske touswit aprè m ta pral sòti. E mwen demele yo, byen demele. Epi answit, mwen rense cheve a. Men avan menm mwen rense l, lè m fin demele yo, mwen fè très sou li ankò. Donk m pa fin demele l aprè sa m kite l konsa. Men non, m retounen trese l pou m ka pwoteje cheve a pou evite yo remele ankò. Kounye a, ban m ban nou kont randi sou pwodui sa. Pwodui a, li santi bon. Men èske se yon pwodui m ap retounen achte ankò paske l santi bon? Non. Paske mwen estime ke shampoo a twò agresif pou cheve m. An reyalite, si ou gen ou se yon moun ki gen cheve krepi anpil, mwen pa konseye w achte l. Sa se pwodui ki fèt pou moun ki gen 2, tip 2A yo e 3A. Franchman, si w gen 4, ou nan 4A, 4B, 4C, pwodui sa li pa pou ou. Vwala. Se tout sa m te pote pou nou jodi a. E si w gen yon pwodui ou ta renmen m eseye l pou m ba w avi m sou li, ou kapab kite non an nan kòmantè a. E m swete nou bòn joune e m ap di nou babay, n ap wè nan pwochen videyo a. Pa bliye m renmen nou anpil.